Distingués membres de mon cabinet particulier, différents cadres du ministère, Monsieur le commissaire du gouvernement de Port-au-Prince, Mesdames, Messieurs les représentants de la communauté internationale, Mesdames, Messieurs les travailleurs de la presse nationale et internationale, distingués invités, se avèk kè sere, melanje ak anpil emosyon, mwen pran lapawòl ofisyèlman jodi a, devan tout laprès, nan sitiyasyon difisil ke peyi a twouve l depi kèk tan, spesyalman depi aprè fòs fè nwa te fin trayi nasyon an lè yo asasine lachman premye sitwayen nasyon an. Zansèt yo pa te travay pou jan de konpòtman chire pit sa ki pratikman rive nan bout li nan sosyete a. San zansèt yo te koule pou yon sosyete egalitè, yon sosyete kote chak manm ap viv nan diyite, kèlkeswa nivo mwayen ekonomik li, kwayans li, oubyen kote l soti nan echèl sosyal la. Yon sosyete kote jistis se baz la. Mwen vle kòmanse koube m byen ba devan tout fanmi ak pwòch frè ak sè nou yo ki tonbe pa pil anba gwo tranblemanntè ki te fèt 14 dawou a nan depatman Nip, Sid, Grandans peyi a. Nou salye memwa yo. Objektif pwen pwès sa maten an, se pou nou kontinye lanse mizangad epi pale sou ankèt zak asasinay ki te fèt sou prezidan repiblik la, Mesye Jovenel Moïse, nan lannwit 6 pou rive 7 jiyè, lakay li nan Pèleren 5. Fòs fè nwa yo, lènmi demokrasi a ak chanjman nan peyi a, pote yon kou di a nasyon. Lanmò a kontinye fè nou mal. Men, yo p ap ka touye rèv ak vizyon chanjman ke Prezidan Jovenel Moïse t ap pwone nan pawòl ak bon jan aksyon li yo. Antanke minis jistis ak sekirite piblik, mwen pran dosye ankèt sou asasinay prezidan an kòm yon priyorite absoli. Enpinite pa ka kontinye ap reye nan sosyete a. Fòk sa chanje. Fòk gen jistis pou prezidan repiblik la ak tout lòt moun k ap milite nan sosyete a ke yo asasine. Ka Mèt Dorval la ak lòt gwo dosye ki rete nan aktyalite a. Ankèt sou asasinay prezidan repiblik la ap vanse. DCPJ transmèt rapò li deja bay pakè ki li menm achemine dosye a nan dekana tribinal premyè enstans Pòtoprens lan. Aktyèlman, gen yon jij enstriksyon ki gen dosye a nan men l. Rapò DCPJ a montre anpil jefò ki fèt ant lapolis ak pakè. genyen 173 ak dankèt ki poze. Genyen 61 zam afe ki sezi. Genyen 10 òdinatè ki konfiske. I genyen 440 000, eskize nou, se pa 440 000, men 40 480 dola ameriken e 117 000 goud, 117 475 goud ki sezi e ki transmèt nan pakè. Genyen 44 endividi ki arete e ki defere nan pakè. Nan yo genyen 20 egzekitan, e 20 egzekitan sa yo, se 18 kolonbyen avèk 3 ameriken, 2 ameriken dorijin ayisyèn. DCPJ genyen 17 manda damne kont moun ki enplike men ki nan mawon. Mwen pase enstriksyon klè bay lapolis pou l mobilize tout mwayen l pou mennen moun ki nan mawon sa yo bay lajistis. Tout moun ke enstriksyon an twouve enpòtan pou tande dwe vin devan lajistis, dwe vin devan jij la. Pa gen dòmi pou lapolis nan dosye asasina prezidan repiblik la. Se yon kou kont souverènte peyi a. Kounye a, m ap adrese m ak moun ki chaje ak entansyon malveyan k ap simaye rimè tèt anba pou tante asasine karaktè kèk moun yo vle regle kont yo avè yo. M ap mete tout moun sa yo an gad kont demach sa a. Se menm jan yo te itilize estrateji sa a ke yo te itilize pou yo rive nan asasina fizik prezidan an. Se sèl yon tribinal konpetan ki ka di kiyès ki koupab. Pa kite moun ki enterese nan dosye a kondwi nou nan erè. M ap mande pou laprès kontinye fè travay li, ki se klere je sosyete a. Men se pa patisipe nan bwouye pis yo sou yon dosye sansib konsa. Sa se jwèt fòs fè nwa yo ki pa swete lajistis rive sou yo. E lajistis ap rive sou yo kanmenm. Gen yon seri de manipilatè pwofesyonèl. Se yo ki detèmine konpetans ak eksperyans tout jij. Se yo ki konn tout bagay. Tout sa yo se estrateji pou bwouye pis ankèt la. En ma qualité de ministre de la Justice et de la Sécurité publique, j'insiste sur l'indépendance des trois grands pouvoirs de l'État et je tiens à rappeler qu'à l'heure actuelle, le traitement du dossier relève du pouvoir judiciaire et qu'il appartient à la justice de dire le droit. Je mets donc en garde quiconque voudrait faire le procès dans la presse. Grâce à l'intimidation, gare à l'intimidation et aux vaines tentatives de brouillage des pistes. Une bête traquée prend souvent des tentatives désespérées, mais la justice finira par triompher. Machin jistis la p ap kanpe. Kèlkeswa moun ki tranpe nan lanmò prezidan repiblik la, l ap sibi sanksyon lalwa. Ministè Lajistis ak Sekirite Piblik deja mete a dispozisyon jij enstriktè tout mwayen lojistik e sekiritè li bezwen pou mennen ankèt la. Mwen mande lapolis pou pran bon jan dispozisyon konsènan moun ki enplike nan dosye lanmò prezidan ki nan prizon, pou genyen yon atansyon espesyal sou yo. Mwen mande popilasyon an rete kalm epi kite lajistis fè travay li e pou sipòte.